Kòman nou ye, kòman nou ye? Yon gwo salitasyon pou tout moun ki branche nan moman sa. Jodi a m pote yon gwo remèd mirak pou nou, pou medam ki pa ka fè pitit yo, matris nou pa ka kenbe timoun. Ok, chak lè w ansent timoun nan tonbe, m pote yon gwo remèd pou nou. W ap bezwen yon vè dlo. Yon vè dlo, w ap bezwen jenjanm, yon moso jenjanm, w ap graje l oubyen w rache l oubyen w mete l nan vè dlo a, rache oubyen graje. W ap bezwen yon dan lay, ok. Yon dan lay ou rache l ou met nan dlo a. W ap bezwen yon boutèy lwil doliv pur, e pa lwil, tout lwil la w pral pran, w ap mete yon kiyè, yon kiyè lwil doliv pur nan dlo a. W ap mete yon kiyè siwo myèl, ok. W ap mete, w ap pire 2 grenn sitwon nan dlo a, ok. Epi w ap mete yon moso lalwa nan dlo a. Ou mete l poze, pou l byen poze pandan 3 minit. Apre sa, ou bwè l. Lè w fin bwè l, apre 15 minit, ou manje. Pa fin bwè l pou manje dèyè l. Epi remèd sa, lè n ap fè l, piga nou bwè lèt, piga nou manje vyann. Ok, se yon remèd w ap fè l pandan 7 jou nan la matine, a jen. Kou w fin fè l, apre 15 minit pou manje. Apre sa, lòt mwa k ap vin la, ouvè janm ou, al grennen timoun. Ou menm ki gen kwis nan ovè, ou tande kwis nan ovè, pa w al fè operasyon, men remèd la pandan 7 jou, pa bwè lèt, pa manje vyann. Se yon plezi pou m te ansanm avèk nou. Abòne a chanèl la, pataje l, like, kòmante. Ok, babay.